nasyonal la, tankou tout lòt enstitisyon repiblikèn ayisyèn yo, gen pou obligasyon rann kont ak popilasyon an chak fwa sa nesesè epi se yon devwa konstitisyonèl. Pou reponn ak egzijans sa a, pnh la toujou asime responsablite l pou kominike ak popilasyon an sou chak aksyon l ap poze nan kad misyon li, tankou, aktivite Polis Nasyonal la reyalize, desizyon kòmandman ap pran, entèvansyon ak operasyon polisyè yo. Pou sa ki gen awè ak operasyon polisyè yo, sitou lè bandi tonbe nan twoke kout bal ak lapolis, pnh la pa gen pou ekspoze kadav bandi sou rezo sosyal yo. Polis Nasyonal la ap pwofite di popilasyon ayisyèn lan, daprè enfòmasyon pnh la genyen sou mòd operatwa gang kriminèl sa yo, se pa tout bandi yo ki opere avèk zam afe. Jan asosyasyon kriminèl sa yo fonksyone, gen nan malfra yo ki pote minisyon. Gen lòt ki la pou ranmase zam ak kò akolit yo ki tonbe nan afwontman ak fòs lòd yo. San konte, sila yo ki la tou pou piye kay ak biznis moun nan moman y ap poze zak banditis yo. Kidonk, lè pnh la enfòme gen yon kantite bandi ki tonbe nan echanj kout bal ak lapolis, ak zam ki sezi, se pa tout fwa kantite zam nan egal ak efektif malfra ki mouri yo. Sitwayen, sitwayèn, ann kontinye kwè nan fòs polis nou an ki pa sispann angaje lajounen kou lannuit pou fè lòd ak lapè retounen blayi toupatou nan peyi a.